Sa danjere la. Ou pral wè ti kay sa yo. Vrèman, men kòman yo ye. Ou pral wè yo pa menm bay. Vwala, lapli kòmanse. Prezantman, nou pa konn kouman nou pral fè avèk sa. Sa fè 3 jou depi te gen yon lapli. Pandan lapli sa te vin tonbe, monchè, sa te vrèman frajil. Rezon, ou pral wè kay yo, se kay ki kouvri avèk twal katon. Moun ki te jwenn, ki gen yon ti chans, ki gen yon ti kal chans, se moun ki te benefisye, 15 fanmi ki te benefisye 15 prela nan sit la, se yo menm ki plizoumwen. Se lè gwoup jezuit o sèvis migran. Gen anpil ladan yo ki vini paske yo te rekonèt mwen. Yo vini epi yo te gen kèk zanmi toujou. Lè yo pran sipsyon ke bagay yo pral di an Dominikani, paske Dominiken yo te bay yon dat egzak pou ke tout Ayisyen te lese tè yo, pa t ka resevwa tout kantite moun yo. Vwala, lè moun yo vini, nou pa gen kote sifizamman pou nou te mete tout, nou voye yo desann anba. Pandan premye minis lan te vin la, li te pwomèt ke y ap anlve m. Li te vin la apati de 25. Nòmalman, li te ban nou yon pla cho avan. Menm jou li te vini an, li te pwomèt ke y ap vini vrèman ede pèp, te vin separe yon pla cho bay moun yo. Ebyen, nan 3 jou aprè, 2 jou aprè, nou te resevwa yon kit ki te yon valiz ki te gen diri, pwa, mayi, lwil, espageti. Plizyè enstans. OIM pase, yo fè resansman sou resansman. SJM. Ou pral wè gen 15 fanmi la ki te benefisye 15 ti prela, se gras a SJM ki te ba yo l. E yo pran dè enfòmasyon, yo fè resansman. E ke yo ale jiska dat, pa ankò gen yon moun ki vini, yon enstans oudimwens ki vin bay yon lòt bagay anplis. Sèlman, a sipò, kòm depi dat Leta pa t janm bay anyen, se prèt lan, ki se Pè Lik, ki ap viv nan pawas la, avèk sansibilite l. Donk, li, chak enstan, toujou pote kèlke foun ti diri ki se manapak bay moun yo. Pote yon 3, yon 4, chak moun benefisye. Chak konbyen jou, l toujou fè l konsa. Epi, e gras a li menm tou, moun ki t ap viv nan zòn nan la deja, tankou nou menm, wè nou te gen 3 twalèt, se gras avèk pwojè li, li te ban nou twalèt sa. Avan yè rive yè, li ban nou 2 twalèt ankò pou, 2 twalèt pòtatif nou mete la pou moun yo ann atandan. Sa vle di ke moun yo, yo bwè dlo, yo manje chak jou oubyen? Bon, pa toutafè chak jou. Dlo a, nou, dlo a pa twòp bagay paske nou gen yon rivyè la. Yo konsome dlo rivyè a. Solidarite Entènasyonal te vin la, li te mete 4 ajan, li te met 2 la, li te mete 2 anba konsa pou klò dlo a pou moun yo. Paske nan tan avan yo potko klò dlo a, li te konn bay anpil vant, doulè vant epi dyare. Kounye a depi lò, yo vin mete ajan sa yo, se konsa sa vin diminye. Gen moun ki mouri. Se kisa k pase yo menm? Li gen yon mesye ki e nan sit 2 a l te ye. Lè yo voye chèche m pou m al wè, li rete konsa l tonbe, men l te gen yon tous, kounye a li vini l mouri. E timoun piti? Bon, li gen plizyè timoun ki fèt la tou nan sit lan. Konbyen konsa lè w di plizyè? La gen 5 timoun ki fèt nan sit lan. Men moun sa yo, yo te vin la tou ansent, se sa? Yo te vini tou ansent. Men pa gen timoun ki mouri? Li gen yon timoun ki fèt, li fèt, pandan l fèt lan, li tou mouri. Men lòt timoun, Sa gen 3 jou. Lòt timoun ki soti Sendomeng vin la, pa gen youn? Non, pa gen ki. M te sou tè panyòl. Kounye a toutan se yon afè moun yo ap fè defann panyòl, defans. Y ap touye Ayisyen. Mwen menm ki kapon, e pafwa m ret nan kay pou kont mwen. M vin gen yon perèz, m mache. Gen pitit, mari, yo tout la ansanm avè w, non? Pitit yo la, men e pa avèk mwen yo ye. M ap viv mwen, m a mari m a yon timoun. Se depi lè w vin la, kisa w ap fè kòm travay? Anyen, mèt m kouche tout lajounen. Ou manje, ou. Wi. Lè lapli tonbe, kijan sa ye pou ou la? Bon. Lapli tonbe m pa bay. Paske m te fè yon jan. Kay konsa ke ki konstwi la? La gen 106 kay. Paske nou gen 106 fanmi. Men e 133 l te ye wi. Li vin redwi avèk sa. Kòm m te gen yon sè m Pèdènal ansanm avè m, m te kite l Pèdènal, apre sa, manman m yo m prèske pa rekonèt yo paske moun Bon Repo te, tranblemann de tè vin pase, m prèske m pa rekonèt yo. Men depi lè w vin la, kòman sa ye pou ou? Depi lè nou vin la, pa janm gen yon moun ki vizite nou, pafwa e pè a k konn voye je sou nou, ban nou kèk ti bagay lè l rete. Apre sa. sa, nou menm nou degaje nou, nou mache nan bwa, kote nou jwenn kèk sak chabon nou fè nou viv. Men kondisyon ou ye la, se kòman ou wè li lè lapli tonbe? Lapli, tout bagay nou mouye, rezon tout bagay nou mouye, nou pa gen lòt bagay, se bagay pay nou chèche met sou yo. Kay pa w la nan sa k gen la, kote li? Kay pa m nan li Lanmèsi. Kote li? Lanmèsi. Se menm sa. Ok, men se kisa ou espere, se kisa w ap tann? Mwen menm m ap tann sa chèf leta ayisyen ka fè pou mwen. Ok. Bon, ou ka redi moun yo konbyen tan ke w gen la? Mwen gen 2 mwa edmi depi m la. Ok. Ki mizè konsa ke w pase? Oh, si w ap pase mizè grangou, solèy, w ap lapli ap mouye w, sa w wè? Men kòman ou fè la a? Ben, kouman m fè? M sou kont Granmèt la. Kisa ki mennen w la menm? Ebyen, de lòt bò a, de lòt bò a kounye a, m vini m malad, m pèd zye. Ok, kounye a, m wè panyòl yo ap trate Ayisyen yo nan yon sans ke m pa renmen. M mache, m mache. Alò se jiskan Bondye ki konnen kisa y a fè pou mwen. E konbyen jou ke w gen depi w la? Ah, m nan nenpòt 2 mwa. Yo la pou kounya la oubyen non? Genyen ki la e genyen ki pa la tou, ki al chache lavi ayè, jis pou yo kapab retounen anndan lasware. Ah, ok, men kijan w konnen ke yo viv la? Èske tè sa se leta ki mete a dispozisyon? Se pa leta ki mete a dispozisyon, okontrè yo genyen pou yo ekspilse yo de tè lan, paske yo toujou ap fè yo menas ke y ap retire yo, fòk yo ale, Paske tè a e pa tè, e pa, leta pa dakò pou yo vini abite sou tèren an. Ok, men moun nan zòn nan menm, se kòman ke yo wè moun yo ki vin la, ki t ap viv la? Bon, moun nan zòn nan, etandone ke yo menm tou yo pa genyen pou tèt pa yo, men kanmenm yo genyen a kè, konnen se lòm a lòm, yo genyen kè sansib, men yo pa ka regle anyen ditou. Men kòman ou wè kondisyon an ye la menm jodi a? Mal, vrèman mal, kondisyon dòmi, kondisyon manje mal, e kondisyon pakèt timoun, talè lekòl pral ouvri ki nan yon movèz sitiyasyon. Men ki espwa m genyen? Leta ki espwa m, m pa gen fanmi isi. Nan ki zòn ou di ou sòti an Repiblik Dominikèn? Avila. Sa w t ap fè la menm? M t ap sakle, plante pye bannann, pye zaboka, zorany dous, pye patat, pye manyòk. Ki se yon nèg mòn m ye, m pa konn li. Lè w te lòt bò avèk lè w la a, kisa ki pi bon pou ou? Bon, lè m te lòt bò a, li te pi bon pou mwen pouki m te jwenn yon kote.